sanksyon. Ann ale. Poukisa, men menm, poukisa yo mete non w e poukisa ke yo akize w, e sa yo akize w la, e m konnen ke ou pran tribinal, ou pran wout tribinal, ki enpòtan pou mwen, men menm Edo Zeni, m panse ke li trè enpòtan ke nou kòmanse bay tèt nou dimansyon sa yo. Si nou pa koupab, si nou pa gen de dosye kont nou, e lè m wè w al nan tribinal, sa te fè m plezi, paske gen anpil nèg k ap pale nan radyo, ki pale, ki joure, ki di yo pa t gen dwa, men yo pa al tribinal. Donk, m wè ou menm ou ale, sa vle di ou gen konviksyon ke yo pa ka jwenn ou nan anyen. Premyèman, mwen panse ke Kanada, si l ap chèche moun ki nan gang, moun ki finanse gang, moun k ap bay pwoblèm enstabilite, moun k ap tiye moun, moun k ap kidnape moun, moun k ap asasinen moun, k ap asasinen lidè politik, k ap asasinen sitwayen, se sètènman pa Laurent Lamothe ki ta ka gen nan yon lis konsa. Paske Laurent Lamothe, mwen fè tout manda m kòm premye minis, m ap trake, m ap goumen kont gang. M ap kraze gang. M pa gen gang ki zanmi m. Dayè, m kwè ke anpil nan gang sa yo k ap opere la, twa ka ladan yo te nan prizon lè m te la a. Paske nou pa t tolere, nou te genyen yon politik, yon tolerans zewo pou gang. Se pou sa ke m te kraze gang Clifford Brandt. Se pou sa m te kraze gang Sonson La Familia. Se pou sa ke peyi a te swa. Se pou sa ke moun Sidès pa t gen pwoblèm. M sonje lè n ale Côte-de-Fer, m sonje lè n al Jakmèl, n ap monte desann. 2, 3, 4 è di maten ap pran n sou wout, pa t gen okenn pwoblèm. Donk, Kanada, lè Kanada fè sa, Kanada s on, premyèman, mwen menm, pou mwen menm, yo endui, e, m te ka di minis afè etranjè epi premye minis la an erè. Paske yo gen yon ti nwayo, yon èl di ki bò kote yo, k ap ba yo enfòmasyon. Mwen menm, m panse ke yo fè yon plon gaye, yo bezwen retire yon seri de moun. Ok, yo bezwen retire swa yon seri de moun, swa memwa yon seri de moun sou sèn politik la. Epi yo fè yon plon gaye, epi yo pran tout moun nèt. Men, le Canada, senatè Edo, qui est un pays quand même d'état de droit, c'est le porte-étendard des droits humains. N'est-ce pas? Kòman fè w ap akize yon moun, pa menm akize, ou mete, ou kondane yon moun, e ou pa menm fè yon ankèt, ou pa menm prezante, ou gen zewo prèv nan men w, ou gen zewo evidans, ou gen zewo rapò ki ta enplike yon moun nan anyen, epi, kareman, konsa, ou rete le premye minis kanadyen, ok, monte fè yon konferans de près nan le sommet de la francophonie avèk 54 peyi, epi li anonse li pral mete sanksyon sou ansyen prezidan ak 2 ansyen premye minis, epi mwen menm nan 2 a. Men se de la folie. Yo depase lè limit. Epi tout se mannigèt. Epi lè w ap gade w wè anbasadè Kanada isi a, l ap fè pwomosyon, li vin pratikman direktè près yon lòt ansyen kandida ou fiti kandida, ke m pa gen pwoblèm avèk kandida sa a. Dayè se pa menm de kandida n ap pale. N ap pale de aksyon diplomat etranje ki nan yon peyi. Èske se wòl li pou l ap jwe wòl direktè près yon ansyen kandida oubyen yon fiti kandida? Epi pandanstan menm anbasad sa a se li menm k ap sanksyone yon seri de lòt moun. Donk, nou menm nou rele anmwey, nou rele anmwey senatè Edo, nou rele anmwey, nou pa dakò. Ok, e nou pran yon kabinè davoka ki rele kabinè Lavry, ki se yon trè gwo firm kabinè, ok, o Kanada, e kabinè sa a, li pote plent a la Cour fédérale du Canada kont aksyon sa a ke gouvènman Kanada a pran. E l mande trè klèman, kote prèv, sou ki eleman nou baze nou pou n mete Laurent Lamothe nan yon lis moun k ap sipòte asasen, k ap sipòte gang, k ap sipòte aksyon kriminèl. Pandan ke tout, si w vle, bilan l, lè l te premye minis, se te le combat contre la criminalité. Kote nou pase pou vin fè yon bagay konsa? Donk nou depoze plent, e nou pral gen lòt bagay n ap fè toujou. Men sa se yon premye. E n ap kenbe nou okouran de rès aksyon yo. Men la, nou depoze plent lan. E bon, e sa va faire le chemin. E nou swete ke Kanada tou, li ravize li. Paske pou mwa, se yon erè ke yo fè. Paske pa gen okenn mwayen, pa gen okenn mwayen posib ou imajinè pou m ta retwouve m nan yon lis de gangstè, de moun k ap finanse gang. Pa gen mwayen. A, ou kwè nan tèt ou? Pa gen manti ladan l. Bon, Edo, tout moun konnen, m di w, gade, gang yo tout moun konnen yo. Premyèman, tout moun konn gang ki nan peyi a. Paske gang yo pli medyatik ke, m te ka di ke 3 ka moun k ap fonksyone nan peyi a. Gang yo toujou sou Facebook, live, gang yo, yo menm, yo gen moun k al jwe pou yo, yo gen DJ k al fè bal pou yo. Gang yo tout moun konn kiyès yo ye. Donk, ou pa frape Tony Mix. Non, m pa frape Tony Mix, m pa di Tony Mix, men m di ke, bon, ekout, tout moun, tout moun di ke, pa gon moun ki pa konnen kiyès ki gang yo nan peyi a. Se sa m ap eseye di. Lè pa egzanp, ou genyen, non, Tony Mix se moun, men m pa t ap janm ka frape Tony Mix. Wè, Tony Mix di, li pa t gen, li pa t ka pa ale, paske yo ap kidnape madanm li, li ap fè nenpòt bagay. Se kòmsi se yon menas si l pa ale. Bon, ekout, li gen rezon pa l pou l ale, mwen menm se pa, mwen m ap pale de atitid yon gouvènman ki se yon gouvènman serye, ok, paske Kanada se pa yon repiblik, se pa, se, anfen, se pa yon ti peyi ke l ye. Ya, egzakteman. Yon peyi serye, ok, se yon eta de dwa, ok, kote moun gen dwa, epi yo pa menm fè yon rechèch minimal pou yo konnen ke gen 200 gang k ap opere ki kontwole 80 pousan nan peyi a, kote ke tout moun konn non gang yo, epi ou pa sanksyone yon, ou sanksyone yon sèl gang, ou gen nenpòt, e lòt 199 gang k ap fonksyone yo. Donk, ou pa wè pou sanksyone 199 moun epi ou vin ateri sou Laurent Lamothe. Sa vreman, Donk, avoka yo, ban nou ti enfòmasyon. Avoka yo, sa yo di w, yo poko, ou depoze plent, men poko gen okenn repons ke Kanada bay. Non, m pa ka bay detay. Non, m pa ka ba w detay sou, ou konnen, se yon aksyon an jistis ke l ye, e yo gen plizyè bagay ke y ap fè, e, antouka, lesansyèl se ke plent lan li menm li depoze, e devan lakou federal di Kanada, ki son, anfen, e Kanada se yon peyi serye ke l ye. Donk nou gen, byen antandi, nou konnen ke sa pral David kont Golyat, se yon piti k ap goumen kont yon jeyan. Paske mwen menm se yon ti piti m ye, kisa m ye devan yon peyi tankou Kanada? Ou konprann? Men sèl bagay, m gen dinite e m gen onè. E dinite m avèk onè m mwen menm fè m wè ke anpil moun di m, Laurent, o, ou pral asiyen Kanada. M di se pa yon kesyon de asiyen Kanada. Se yon kesyon de dinite pèsonèl. Se yon kesyon donè, m gen pitit, m gen fanmi. Lè yon moun ap di ke se mwen menm ki nan gang an Ayiti, epi ki est un mensonge de la pire espèce. M p ap ka kite sa pase pou nou. Kèlkeswa moun nan, e kèlkeswa gwosè moun nan, kèlkeswa valè lajan moun nan genyen, kèlkeswa mwayen moun nan genyen, mwen gen, mwen piti, men m se yon piti, men avèk onè e avèk dinite m. E m ap goumen pou li. Donk, ou si, ou si, m te poze w li deja, men m vle moun yo tande, ou si ke Kanada, nòmalman, ta sipoze retounen sou desizyon l paske l pa bezwen anyen sou ou vrèman? Non, m pa ka, ekout, 1, si se pou jwenn yon bagay la, si se pou jwenn yon bagay sou mwen, nan kesyon, paske ou mèt pa renmen Laurent Lamothe, ou mèt renmen ou pa renmen Laurent Lamothe, ou pa yon fanatik Laurent Lamothe, men gen yon sèl bagay ke fò nou tout dakò. Laurent Lamothe mate gang. Laurent Lamothe pa nan kesyon gang. Ke w renmen m, ke w pa renmen m. Donk mwen menm se pou sa ke m pran mezi sa a, ke se yon mezi m te ka di ki inedit pou yon sèl ti nèg, ok, yon ansyen PM, depoze plent a la kou federal kanadyèn kont le gouvernement du Canada. Lakay yo, sou teren lakay yo. Sa di ke mwen menm, mwen, anfen, sa montre w, demach la gentan montre w, li menm, sa veut dire ce que ça veut dire. Kounye a, kisa k pral rezilta yo? M pa konnen sa k pral rezilta yo. Yo gen dwa bon, yo gen dwa move, men lesansyèl se ke nou prale jiskobou. Nou pral trete ka pa ka jiskobou, jiskaske nou jwenn jistis pou enjistis sa a ke yo fè nou an.